Ok, so bonjou tout moun, bonswa, depandaman de lè w ap gad videyo a la. So nou vin kote w la, nou vin rakonte w, nou pote pou w dènye enfòmasyon yo la sou HMI la. So nou ka wè ke HMI la te fè yon bese pandan yon pakèt tan akoz evantyèl tout bagay ki t ap fèt yo nan moman tankou Copa America, Gold Cup, kote Ayiti te bay yon prestasyon ki tèlman, tèlman, tèlman raje ke peyi a te trè fokis e nou trè fyè de ekip nasyonal la. Men nou pa vin pale de sa, nou vin plis pale de dènye enfòmasyon ki gen rapò avèk G-Shine Zion e Blaze One. So, ou konnen 2 moun sa yo te ansanm pandan yon pakèt tan, ki menm gen pitit ansanm. Yon ti pitit ki rele Ili, ki fèk sot gradye la dènyeman la, e ke moun yo te patisipe nan gradyasyon an, ke nou pral wè talè nan videyo a ke nou pral fè w viv la, ok. E kounya, sa rive ke moun yo te divòse. Nou konn sa deja, lè m di w divòse a, pa an tèm maryaj, nou konprann byen, men m ka pale w plis de an tèm kòmsi separasyon, jan yo t ap viv. E kounya, tout moun fè vi pa yo. So, nou vle pale w de Blaze One avèk G-Shine. So, n ap tounen kounya, n ap kite yon ti kout poz, epi n ap back sou ou kounya. Ok, nou back kounya la pou n rakonte w tout detay. So, m sonje ke Blaze One a G-Shine te ansanm, yo fè mizik ansanm, yo gen pitit ansanm, e ke yo te youn nan koup ki t ap fè la une sou rezo sosyo tout kote nèt. Yo viv pakèt eksperyans ansanm, èvè kote Blaze la ye, G-Shine te bò kote l, brèf. Vin arive ke tout bagay te kraze, ok? Tout bagay te kraze, chak moun te fè wout pa yo, chak moun te fè vi pa yo kòm sa dwa. So, men, dènyèman la, G-Shine Zion monte sou Instagram li, li pibliye yon videyo kote li efase non Blaze One sou po l. Like, li te fè yon tatouaj ki te make Elize Senora, ki se non nòmal atis la, ki se Blaze One, e ke kounye a li efase l, li mete yon lòt bagay, yon lòt imaj, ke jan n ap gade la nan ti videyo sa, ke nou pral wè kounye a la. Kidonk, se konsa G-Shine te chwazi fè l pou elimine tout rimè, tout pale anpil k ap fèt sou rezo yo, ou konnen de moun k ap pale, k ap tèks li, de moun k ap tag li, de moun k ap di èske ti Queen nan pa ka kite Blaze la konsa, de moun sa yo èske pa bòz y ap fè, eksetera, eksetera. Kounye a l te ekri ti mesaj la anba videyo a. Before vs after. Tout bagay fini. M kwè n ap konprann kounye a, delete nan kè, delete sou po, delete tout kote. Kounye a, tag mwen nan sa ki gen rapò avè m, please, ban m yon chans pou m viv byen. Aprè tout tan sa, fòk mwen jere tèt pa m. M pa give a fuck de sa nou pral panse di paske chak moun gen vi yo, chak moun fè wout pa yo. C'est fini, fin, new love, new life, new destination. So, se mesaj sa ke T-Shine li menm li te pwojte anba ti videyo sa pou l montre ke tout bagay fini ant li menm ak Blaze. So, mezanmi, sa m ka di nan koze sa, se ke pa eseye fè buzz, pa eseye nwi yon moun ki pa ta renmen yo nwi l. So, m panse ke si moun nan di yon bagay, e ke fò nou respekte l. Fò nou respekte l nan tout sans. So, ba l Grammy an, ba l respè a. Ase nwi moun nan. Blaze la te gentan afiche l bò kote pa l, nouvo mennaj li, ke li te fè yon foto avè l a Paris, e ke li te pibliye foto a tou. Brèf, so, m panse ke nou menm, bò kote pa nou, sispann bay moun yo tèt fè mal. So, ba yo lapè. Brèf, se te prensipal enfòmasyon an. Nou pa gen lòt bagay ke n ap ofri w la, sèlman n ap just di w subscribe, pataje videyo a e ke ret branche pou yon lòt bagay ankò.